Ok. Byenvini nan Fashion Court ki hosting by VKC Fashion. Nou konnen Fashion Court la pou l jije e kondane tout moun k ap fè dezòd nan koze fashion. E jodi a jedi, let me see, ki dosye ke nou gen la. Ok! Sa se dosye ke nou gen la devan nou, se Kenny. Kenny Haiti, bèl atis, nèg ki fè anpil hit la, depi ke se avèk Kenny ou featuring, se hit ke l ye. Ok? Kenny, ou ta sipoze ap mande anpil kòb wi papa pou nèg featuring avè w papa, paske ou se yon lejann man, paske ou pako janm fè yon featuring kote ke pou mizik sa pa fè mega hit man. Anpil respè pou ou, anpil respè pou talan w Kenny. Men kounya la Kenny, men poukisa yo mennen w lan kot lan, se pou outfit sa Kenny. E si n ap byen gade la, ooh, men avan m kontinye, m toujou ap di nou sa. Lè nou wè granmoun, respekte granmoun. Kèlkeswa sitiyasyon granmoun nan ye, nou wè l nan lari l ap mande, ou wè granmoun nan fou, depi se granmoun, respekte l. Mwen vle nou respekte granmoun. Mwen si ke Kenny se yon granmoun li joure. There's no way pou Kenny se pa yon granmoun Ayiti li joure. Oubyen yon granmoun Florida li joure paske outfit abolotcho sa e mwen wè yo mennen l nan kot la y ap mande èske se yon outfit ke l pran, èske se fashion oubyen se drip e sa se yon outfit abolotcho moun fou. Paske Kenny gèlè joure kèk granmoun, mwen di n sa respekte granmoun lè nou wè granmoun nan lari, pa tire wòch sou yo. E si w ap byen gade la w ap gade Kenny, hein, Kenny detòyore. Gade Kenny k ap mande, li pran, gade wè, sa vle di l tounen yon moun fou epi an menm tan l ap lonje men l pou yo lage kichòy nan men l. E sa pa gen anyen arevwa avèk fashion, sa pa gen anyen arevwa avèk drip. Ok? E sitou mayo sou misye a, e pa yon mayo oversize ke l kòrèk. E pantalon an tou se yon pantalon oversize ki kòrèk tou bout pantalon an. Men mete ti baggy anba a, m pa konprann ki sans li. E bòt sa k lan pye l lan ki pral plante patat la, m pa konprann li paske drip la pa mande sa, fashion nan pa mande sa. Sa se yon outfit abolotcho. E Kenny, Kenny, aranje nou. Mwen di nou sa mesye, nou se modèl jenès lan, nou se atis, nou se moun k ap chante, nou se modèl jenès lan, nou gon jan pou nou konfòme nou. M pa konnen se poutèt, m pa konnen. Swa ke se fou ke w fou Kenny poutèt ou lan joure granmoun, ou dimwens se hit ke w bezwen fè paske ou pral lage mizik deyò. Si se hit ou bezwen fè, ou fè sa, pa gen pwoblèm, e kot lan pa gen anyen arevwa a sa, l pa ka repwoche anyen de sa. Si se hit, paske nou konnen sosyete ayisyèn nan se sa ke l ye, se yon sosyete yon ti jan tèt anba ke l ye, menm si w ap fè yon bagay ki bon, ou bezwen fò w ap kreye de bagay ki pa fè sans pou fè hit pou yo ka gade l, ou dimwens fò w ap kreye yon buzz, se sa ke l ye, se sa sosyete ayisyèn nan mande. Si se sa ke l ye Kenny, kot la pa gen anyen arevwa avèk sa. Men Kenny, jan ke nou wè l la la, si se pa buzz ke l ye Kenny, polis te sipoze arete w pou ap pran yon outfit konsa, ou pran l ou mete l nan lari, ou soti nan lari avè l Kenny pou polis pa arete w Florida, se Florida w ye konnen polis yo p ap fè travay yo, paske yo te sipoze arete w. E Kenny, outfit abolotcho sa yo pa ban nou yo ankò, gen ti mado ke w ka gade sou yo. Si se drip ou bezwen fè, gad kijan yo drip lan ye. Gen drip ameriken ou ka fè, yes. Men pa banm bagay abolotcho sa, bagay moun fou sa Kenny. Ok, kòmandan, pran misye mwen e minote misye mwen, paske misye koupab, e ou konn sa w pral fè mwen. Ba misye 50 kout baton mwen, epi mete misye nan selil moun fou a mwen. Nou p ap kenbe misye twòp nan prizon an non, e n ap kenbe misye pou 3 mwa. Nou te ka ba l 5 an wi, men n ap ba misye 3 mwa paske nou bezwen misye, Kenny fò l ban ti hit nou, misye san Kenny pa gen HMI, so nou bezwen misye. Ba misye 3 mwa mwen, mete l nan selil moun fou a mwen. 50 kout baton. Kenny, ou plede guilty tande.